Sa w genyen, cheri? Kisa w genyen? Cheri, ban m ba w ti flè sa. Epi, w a esplike m sa w genyen an. Epi pou w esplike m sa w genyen an. Oh. Poukisa w fè m sa, cheri? M ba w yon flè, cheri, ou jete l. Poukisa w fè m sa? E pou ou m kite l, cheri. Ou ka kite m pale? Depoze sa. Si m vin la, se pou m di w yon bagay, but m konnen ke sa m pral di w lan, li kapab fè w mal. Kisa l ye la, cheri? Pou m kòmanse, lè mwen menm ansanm avè w nou te rankontre, se te yon bagay ki te fèt brisk. Donk, m te jis, kite m pale. M te jis pa t gen mennaj e mwen te sèl pandan yon tan. E ou te ap pale ansanm avè m, but piske ou te ensiste, mwen te deside ba w yon chans pandan ke m panse au fil du temps mwen t ap renmen w. Men cheri, sa w vle di m pa la? Se manman m di m se li menm ki te antre anba misye, li t ap chache lavi. Men, m vin tonbe. M vin tonbe, li di, li pa t menm di misye si l ansent. Paske li pa t vle tonbe nan pwoblèm tou avèk fwaye, avèk fanmi nèg la, pwoblèm fwaye, diskisyon, paske ou konn kijan peyi sa ye, si nèg la gen kòb, fwaye moun, madan nèg la tande yon fanm gwòs, yo te ka touye manman l, fè elimine manman l. Monchè, m vrèman dezole men, dèske m te poze w kesyon sa, e kanmenm, si m se zanmi w, m gen kèk enfo fò m konnen. Paske m fenk li yon ti konesans, e m vrèman, vrèman, vrèman dezole, sitou men pa manman w mouri, sa vle di w òfelen de mè. E m kapab di de papa tou, paske jiskaprezan w pa konn papa w. Men, papa w ka pa mouri. Men sa w panse, mwen menm, paske m se yon avoka, m te bliye di w sa. Wi. Sa w panse si m ta fè kèk. Mwen panse tout avoka yo mete vye levit. Gwo vye palto sou yo. Tout moun toujou ap di sa menn. Men dosye m yo tèlman, m toujou byen jere dosye m yo. E sa k fè yo di Labine fè parimwàn vrèman. Monchè, m ka jere tout resous mwen nèt m gen, m ka mennen ankèt, m depanse pou m fè w jwenn papa w. Sa w panse? Jérôme, mwen se yon jèn fi, donk paran m se sou mwen tout espwa l ye. Mwen se pi gran nan pitit manman m. Donk, yon relasyon ansanm avè w p ap vrèman pote yon solisyon pou mwen. Paske gen bagay ke m bezwen ou pa ka ban mwen l. Pase pou m pral pran yon lòt moun sou ou oubyen pou m pral ba w zoklo dèyè tèt ou, san m pral ponyade w ansanm avèk yon kout kouto, m prefere nou kanpe relasyon. Kisa? Kòman kanpe relasyon, Badiana? Monchè, ou konnen m renmen w, cheri. Ou renmen m, men m pa renmen w. Donk, m panse ke li kapab blese w vrèman paske ou se yon imen. Mwen menm tou mwen se yon imen. Gen bagay ke m bezwen ke w pa ka ban mwen. Kisa yon relasyon konsa pral itil mwen, en? Kisa m pral fè ansanm avèk yon relasyon konsa? Cheri, ban m di w yon bagay. Ofri m dè flè, antoure m dè flè nan lari, nou pa menm ka, ou pa menm ka di m ke ok, m ap rantre nan yon restoran pou nou pale, m oblije se bò yon lari pou m chita. Kisa yon, sa se yon relasyon? Cheri, m konnen. Ki bò w konn tande yo di ke yo manje lanmou? Ou konn ki kantite sakrifis mwen fè a chak fwa pou m vin la? Cheri, m konprann ou. Se sa k lanmou pou ou? M konprann ou, cheri. Rache yon pye bwa. Dezole. Az. Bon, kòm se pa mwen ou di pou ki pou al fè rechèch. Paske si te mwen te sa, m t ap di konsa, imajine yon moun ki gen kòb, li ap fè yon rechèch, yo depanse, e sa pran tan, e pa ti mwen ki ta jwenn kòb. Men ou menm tou lè w di l la, papa, yon bagay ki fasil non, baz. M prè pou m fè sa. Men bon, ki resous, ki resous ou gen? Bon, m poze w yon kesyon. Èske si w ta konn papa w t ap kontan anpil? Oh! Ah monchè. Mwen, e pa, non sèlman se papa m, sa se youn. Se yon bagay ki trè enpòtan. E anplis manman m te gentan di m, papa m pou ryen, piga m janm rayi papa m, piga m janm pale papa mal lè m tande moun ap pale papa mal paske si papa m pa rekonèt mwen pou l pran responsablite l se pa fòt li se fòt pa l. Donk m wè li, si manman m paske manman m se yon moun ki onèt. Manman m te mete mal. Pou m onèt ansanm avè w e fran, monchè tout sa w wè m ap fè yo la, se pa mwen menm ki fè yo vrèman. Se yon misyon ke m genyen. Kòman misyon an? Yon misyon. Se papa w ki ban m misyon sa. Rad ou wè m achte, soulye, se papa w ki voye yo. Papa m? Papa w. E papa w bezwen rekonèt ou. Li pale de ou anpil. Lè w te wè m al lòt bò ap mande enfo. Ban m pale avè w. Tout lè w te wè m t ap mande enfo a. Se pa enfo m bezwen. Se papa w ki ban m misyon. Apèn m fin pale a papa w epi m jwenn ou sou wout mwen. E pou m byen di w, papa w gen anpil mwayen. E l prè pou l fè tout sa l pa t fè pou ou yo. M sezi, m pa wè sa m ta di la. Enben. Sa vle di. Bro, ou pa konn kote dlo pase l al nan kalbas. Sa vle di sa w wè k fèt lan, se gras Bondye. Paske apèn manman w fin mouri, si w jwenn papa w. E m pa konnen, nenpòt lè w vle a, m prè pou m mennen w lakay papa w. E papa w se ou l ap tann. Badiana, silteplè cheri. M konnen gen yon pakèt bagay ke m pa ka fè pou ou vre. Men, aprè yon nonb de tan. Wi cheri. Ret tann ou pou konbyen tan? Konbyen tan ou panse ke w ap ka soti nan sitiyasyon sa? Deja, ou nan tout sa k dwòl. Ou gen matant ou ki sesi, w ap bay, mache bay presyon, ou gen sè, menm ou gon sè w ki ansent. Mwen menm kisa w pral fè pou mwen? Ok, m mande Bondye padon on jou m te ansent pou ou, kisa w t ap fè? Hein? Ou panse a sa? Cheri, m t ap degaje m kanmenm cheri, paske. Degaje w kòman? M t ap degaje m pou m okipe w Badiana. Mwen renmen w cheri. Ah bon? Oh, m gon apèl, m gon apèl. Monchè, dosye sa twòp, m pa ka pale devan w. M nan yon ti reyinyon la, m ap rele w aprè. Ok. Wi, pou m byen di w, men mon demwazèl, m gentan mete sou kou an pou l vin renmen ansanm avè w. E lè m wè twòp tolalito, m oblije, kòm ou gentan patnè m deja, m oblije pale ansanm. Ou gen nè lwen menn. Oh! Lwen patnè m, m gentan pèdi nan panse m la wi menn. Kisa w t ap di ankò? M pa tande sa w di a non menn. M di w, men mon demwazèl, m te gentan met sou kou an. Kòmsi nan ki sans? Pou vin renmen ansanm avè w. Paske se misyon sa. Pou m fè w pale a papa w. E papa w bezwen w. M pa wè demwazèl rive sou mwen non. M wè twòp tolalito. M just bay sa vag m vin sou ou paske m gentan zanmi w m gen nimewo w tout bagay. E w se yon nèg ki byen senp, byen saj menn. Ou wè si m te konn ap gad moun sou aparans m te ka pè abòde w. Baz m ti bagay menn. Ou di papa m prè pou l rekonèt mwen menn. Men kounya la, ki jan fanmi nèg la pral reyaji lè l wè yon moun debake konsa, blap li epi nèg la di madanm li konsa, se pitit mwen, blablabla menn. Youn nan bagay pou m di w. M pa vle pèdi vi m tou non patnè m. Tande m cheri, se vre m konnen gen de bagay ke m pa ka fè pou ou kounya. Men ban m di w yon bagay. Imajine w, m rele w la vin kote m. Gade kijan m dekore la pou m tann ou cheri. Gade pou w. Men fòk ou kapab eseye konprann mwen tou. Se vre, a chak fwa m bezwen w, m bezwen rankontre avèk ou, se nan lari m ap rankontre avèk ou. Akoz pa gen mwayen pou m ta al nan yon andwa avèk ou. Swadizan nan yon restoran pou n pale tou sa. Men, pi devan cheri, nou ka, nou ka, nou ka, ou pa janm konnen nou ka nan Mezon Blanch lan menm. Mezon Blanch? Ou espere sa? Mezon Blanch? Wi, Badiana. Pou konbyen tan? M pa konprann. W ap gentan mouri. Paske se konsa, se konsa, ban m di w, se sa ou bezwen ofri m kòm yon avni? Hein? Se sa? M panse, m panse omwen ou te renmen m. Paske si ou renmen m vrèman, fòk ou wè ke. Fòk ou ka eseye konprann mwen tou, cheri. Si w te renmen m, se pa konsa w t ap pale. Kijan m t ap pale? Ou t ap wè ke li nesesè pou nou poze relasyon an, pou nou kite sa. Madiana, Paske. A chak fwa w di m pou nou kite sa, yon kout kouto w ban mwen. Ou panse li fasil pou m vin la pou m anonse w yon bagay konsa? Ou panse l fasil pou mwen? Men m oblije. M pa t espere sa jodi a, cheri. E m pa t espere sa pou tout vi m. M pa ka gache avni m avè w. M p ap kapab. Sa w ap di konsa, cheri? M p ap kapab, Jérôme. Désolée. Ou wè sa? Sa pa revyen avè w. M ka malere, men vi m enpòtan, men m koute chè. Sa pa revyen avè w. Ou konn sa k fè m di w sa? Si li t ap yon pwoblèm, papa w pa t ap chèche w. E dotanplis, pa gen yon fi ki gen yon nèg ki marye l pa konnen nèg la konn fè ti vagabon deyò. Piske papa w toujou ap vwayaje, so, e madanm ou, madanm li pa toujou bò kote l. Fò eseye konprann sa. De tout fason, lè w prè a, lè w deside a, m ap mennen w bay papa w. Oubyen m fè papa w vin wè w. Sa w panse? Nan non baz, nou pale de sa. Nou pale de sa. Mwen vrèman dekouraje man. Monchè gen bagay se kontantman pou yo ye. Madiana. Sa w fè cheri? Fuck. Sa Badiana fè m. Jan m renmen Badiana pou tout sakrifis m ap fè pou Badiana. Shit. Badiana. Mwen pa janm gade machin nan, yon bagay grav wi. Bon, sa w genyen? E pa timoun ou ye w ap panse konsa? Men Jewòm, m pa konprann ou menm non. Apa sa k sot rive m nan la tèlman fè m mal. Chè mèt. Sa ka fèt? Ah, ou fè m ret kanpe ap tann ou la, ou pa janm vini menn. Chè, ou pa ret tann mwen pou granmesi. Misyon akonpli. Ou serye? Ban m retire linèt mwen m pale avè w. M jwenn pitit ou a. Ah, kè w kontan. Non, tande, tande. Ri jòn. Ou serye? M jwenn pitit li. Tout sa w ap di m nan la, pou mwen se bobin fil wi. Cheve m toujou di w, trayi la mouri la. E mwen me chòv mwen chòv, m pa egare. Bon, w pa ban m prèv la pou w ap di m jwenn li nan bouch konsa? M pa egare. Alò, m achte anpil rad chè. M achte anpil rad chè. Ok. M pral montre w. E m tèlman jwenn li, misye rad ou voye yo, egzakteman rad sa yo m fè foto a yo pou misye. Misye ban m ti m fè foto. Ban m prèv, ban m prèv, ban m prèv. Ou konn avoka pa travay san prèv yo. Non, gen avoka k magouyè tou papa. Monchè m pa ladan. Men prèv.